Jezi. Anvan m al kot mesye an, m pa. Okontrè, vagabon an manke pati avè m. Men kounya l pa janm rele m pou l di m sa k ap fèt, sa pou m fè. E mwen menm m bezwen ti travay la. Li pa janm rele m tout se mesye rele m la, m ka jwenn mesye. Sa nan pa vre. E lè malerèz m pa konn sa m fè la, m pa konn sa m fè. Pran lari, ou pa ka jwenn tout kote w ale, ou pa ka jwenn, m pa konn sa pou m fè, sa pou m di. Oh, vi a di pou mwen, vi a di, vi a di, m pa konn sa pou m fè non. Sa, mwen vin nwi m la, m pa menm ka pale. Kisa m la vin nwi m la, m pa konn nwi sa non. Mwen gen pwoblèm mwen la. Alo. Alo, Samantha, se Siméon. Oh, bonswa Siméon, kòman ou ye? Mwen trè byen, e ou menm? M anfòm, pa m pa wè w, m pa tande w. Ah, ou konnen, sa fè lontan m ap chache w, m pa janm jwenn ou. Sa k pase menm? Oh, mwen la wi, lè w te ban m randevou a, m te vin kote w, mwen vini, epi m pa jwenn ou. Se yon mesye, men pitit mesye a di m li bezwen moun pou travay, m abiye, pral li di w ann ale, nou pral mennen m al travay. An menm tan pral avè m nan, lè m gade m yon bòs, li genlè bòs, mèt travay, li genlè konn fè ti djòb a nèg la pitit, epi. Nèg lan di l konsa, ann ale m fè yon ti djòb pou li, m tèlman sezi, vagabon an te pral, m pa konn sa l te pral fè avè m, mwen kwè l te pral avè m pitit, genlè nan baz li te pral avè m. Di m non sa w gen pou mwen la, sa w gen pou mwen? Wi. Ou manke pran nan mera? Oh, kite mera dèyè, pa konn nan kisa m t ap pran. Ebyen, kote w ye la kounya? Lakay la m ye la, m fèk sou nou la, lakay la m ye wi. Ebyen, ou konn kote m te ba w randevou an? Wi, m sonje. Enben ok, m ap tann ou nan Konde a kote m te ba w randevou a. Fè rapid m ap tann ou. Anben tann mwen la, m ap vin kounya. Enben dakò cheri, pa gen pwoblèm. Enben ok. Dakò. Dakò. Bye. Bye. Oh, mèsi wi Jezi. Mesye a rele m la. Kontan m di travay la, m ta degaje m peye kay mesi. Peye bil la ankò Jezi. Bon m ale. Mesye, jodi a fò m kwaze a Elis kanmenm. Pa mwen misye, misye pa janm desann nan baz. Oh, sa e pa Elis? Oh, e ti m ta kwaze avè w. Pap men, sa k gen le pap? Sa k gen men, apa m pa wè mwen men, apa m pa janm desann nan baz men. Monchè, pa fòt mwen non le pap men. Sa k pase menm? Monchè, m panse avè nou mesye. M te ka desann nan baz la wi. Men sa k vin rive men. Nèg pa gen bras nan men yo. Ou konnen depi m vin nan baz, depi m vin nan baz la sou anyen papa. Pa sou anyen menm men. Sa fè m pa desann patnè pa m. Sa k pase menm? Pale fò non. E ti djòb ou te ye a menm? Monchè, pa nan djòb sa ankò monchè, rezon menm. Aprè menm pandan m ap vire dèyè a menm, m ap sou ti plas la menm. M ap rive anba, m t al pase nan baz la, m t al ban nou bwèt. Lè la m kwaze avèk yon bèl ti cheri menm. Ki di m li bezwen djòb patnè, li bezwen travay. Ou tande bèl timoun, m t ap file nan baz la avè l dwat patnè. M konn sa. Lè m gade m wè patwon an k ap vini menn, m gentan ouvè de ponyèt mwen m al anbrase patwon an, m konnen patwon an pral voye m anlè. Menm kote a menn patwon an di m konsa, lè l ap pale avè m bagay sa l ap pale avè m, misye di m li kite yon ti djòb mwen patnè. M tèlman wè tifi a sezi patnè, tèt anba m oblije vire m ale menn, imajine w. Nèg la m ap fonksyone avè l, li fè m bagay sa devan yon moun. Èske m ka tounen m al travay avè l ankò? Malere pa chen menn, ou konprann? Ah monchè. Monchè m pa fonksyone a misye ankò menn. Alèz monchè. Yeah, yeah. Salut. Bonsoir. Eskize mwen m pa deranje w? Non, pa tèlman. Silteplè, yon travay yo te vin chache nan zòn nan la. Yo di m konsa, gon kote yo te bezwen moun pou travay, men m ap mache lontan la, m ap vire, m pa janm ka wè kote a, yo di m li make nan mi an, li parèt, m ap wè l, men m pa wè l. M pa konn si pandan w ap mache sou wout la la, si w te kwa, si ou wè enfòmasyon sa make. Ah, lè m ap pase la vrèman, m wè la ap vin montre w. Wè nan riyèl lan la, depi w ap fè tou dwat, w ap pase dèyè plas anwo a, epi w ap kontinye, w ap rive w ap pran yon kay. Ou jwenn abriko. Epi w ap antre ladan l. Depi w parèt devan w ap gentan wè paske w ap wè kote yo mete fèy lan. Yo bezwen moun pou travay lan vrèman. Se vre? Pa dèyè a la? Wi, ou mèt annik vire kou blan la epi w ap jwenn kote l ye. Ah, ok. Ebyen, mèsi anpil, wi. Dakò. Mèsi anpil. M renmen sa, wi, paske majorite jèn kounye yo pa sou travay, m renmen sa, wi. Fò nan lari w ap fè ti travay. Oh, cheri, travay libète l ye, wi. Dakò, cheri. E sa m fè? Ok, fè pridan, tande. Ok, mèsi anpil. Dakò, cheri. Silvouplè, m ka fè yon ti chita bò kote w la, demwazèl? Chita bò kote m la? Ou kapab wi, se yon plas ki libere. Ok, mèsi, sa janti. Dakò. Felisitasyon. Poukisa? Ou vrèman bèl. Alo? Alo? Wi? E vre? Ebyen fè l antre non, fè l antre, mwen la, fè l antre, mwen sou biwo, fè l antre. Dakò. Anhan. Salut. E, se Joe, wi. E la, pandan, e, gon moun ki te di m konsa, yo bezwen moun la pou travay, bon, m te jis pase la. Men se vre. Wi. Sa pou n al fè sou Mwen e nan twazyèm, twazyèm. Fè tout travay wi. Tann, tann. Ou sanble moun mwen konèt. Mwen menm? Mwen pa konèt mwen. Mwen? Non. Ou pa konèt? Se pa ou menm ki t ap pase m nan rizib lòtrejou, lè m te di w m bezwen travay, ou te di m ou pa vin nan travay, ou te panse m te sa pou ou non? Se pa ou menm? Lòtrejou? Anhan. Mwen menm? Non. Ou pa konn sòti? Wi, avan yè mwen. Pa avan yè non. Mwa pase. Sa ka gen yon 2 mwa ou yon mwa. Mwen sonje m kwaze avè w, m di w m ap mande w pou yon moun. Epi w di m ou bezwen yon travay. Epi bòs mwen vin dezapwouve w, li di w li te di w. Ou pa sonje, ou pa raple w toujou? Ah! Dimanch lan. E te mwen menm wi. E, e, men, wi e te mwen menm men e m te pral mennen w bò, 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 bò kot, bò kot on lòt moun. E te mwen menm wi. Ou pa mennen m bò lòt moun. Kounye a ou fè ti baton. Ok, ok ann kite sa. Paske lavi se konsa. Sèl sa m ap di w, m ap tou pot ti konsèy sa pou ou, lè w pa konn moun, pa monte sou nenpòt jan e pa di nenpòt bagay ok. Paske sa w te pral fè an, ou pa konn sa k te ka rive w demen si Dye vle. Kòm ou se yon jenn gason nan lari an. Ki travay ou konn fè an? Paske nou bezwen, nou bezwen moun bò isi an vrèman. Paske nou gen, nou bezwen moun pou fè baryè an, nou bezwen moun pou siye biwo an, m pa konn si w ka fè youn de a wè. Bon, Se pou travay, pa gen youn m pa fè. M ka fè tout sa w di yo. Depi se travay, mwen menm, depi se travay pa gen youn m pa fè. E patwon ou wè ki te pale avè m avan yè a, se li m konn bay sèvis. Men, m te wè w, ou te mache, ou te di w te bezwen travay. M ap mande w eskiz, paske sa m te fè a, li te yon ti jan biza vrèman. W ap eskize m pou sa m te fè a. E m espere m ap ba w sèvis, paske tout sa w di yo m konn fè yo. Ebyen, m pa gen pwoblèm non, kòm ou di w konn fè tout sa m di yo. Wi. M swete ke ou konn fè yo vrèman, paske m bezwen moun nan. Gason, ban mwen gade seri an toujou, pou m ka ba w dènye rezilta, pou m konn sa m ap fè, oke? Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ki siyati w? Bazil. Ah, Bazil. Wi, sa w wè ladan l lan, e li. Bazil, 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 Bazil. Nan ki zòn ou soti menm? Nan ki komin ou soti? Mwen se nèg Sid, nèg Okay. Okay? Ki kote nan Okay lan ou soti? Paske Okay lan anpil, di m ki kote ladan ou soti. Bon, nan Okay la, mwen soti Kavayon, men m leve Lasavann. Ou soti Kavayon, ou soti Kavayon epi tou, ok. M ap poze w de kesyon, kesyon sa pa fin soti nan travay lan non, men paske mwen gon yon bagay ki vrèman enpresyone m la pou m poze w kesyon an, yo anpil. Ou soti Kavayon, ok, moun Okay ou ye. Kòman papa w rele? Esplike m jis di m kòman papa w rele, epi di m kòman papa w rele, kòman manman w rele. Se sèlman kesyon m ap poze w, silvouplè. Bon, papa m rele Elibè. Manman m rele Julia. Oh! Manman w rele Julia? Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, m ap rele w, m ap rele w demen si Dye vle. Ok? M panse ke w ap tou disponib pou travay. Ebyen, mèsi anpil. Ok, c'est gratuit. E mwen swete ke w ap rele m. Ok, m ap rele w. Dakò. Pase bòn jounen. Wi, mèsi anpil. Mèsi anpil. Dakò. Hey! Kòman li siyen la a? Kote m pran la, li wont? Non, sa m wè la m pa kwè se sa. Tande, tande, m pa kwè se sa, m pa kwè se sa vre, m pa kwè se sa non, gade. M pa kwè se sa. Kèt, non, ban m gade sa ankò. Ban m gade pou m wè. Kèt, mesye! Kòman fè gen yon siyati avè l? Li pa ka fè l? Tande, m gen pou di l, m pa konnen. Non, lè l vini la m gen kesyon pou poze toujou. M ap rele l le plus vite que possible. Demen si bon, o pi bon, anfen, m rele l, bon, m ap rele l aswè a la menm. Lè m rive lakay la, m ap rele l pou l ka vin travay, pou m ka poze kèk kesyon toujou. Kòman fè gen yon siyati avè m?